jan l ye menm fè m wè si m te ka fè yon fason m jere Lady a. Chè. E m renmen Lady a anpil wi menn. Ah men, m pa ka fè m te bay baz, m pa bay sa sa fè m pa ka pale avè l menm m te oblije ba manzè mal wi frè m. Mesye sa ye frè m nan tèt pawòl, pa gen bay sa non papa. Ou kwè son mawon fanm ou ye frè m nan tèt pawòl frè m tanke evite diskisyon papa. Ah se sa ye ou menm papa sa w fè menm. Frè m yo ti bò la ba la papa m ap pase malè frè m. Se vre. Fanm sa gentan damou frè m, ou konn sa k rele damou an? Veye w papa ap damou an ou konn fò. Pa kite non nèg. Fanm Sendomeng se sa wap fè yo renmen wi frèm wap travay nan yo jere kòb ou papa. Damou nou alèz la. Frè yon lè love la pran fò tè wi sa ye sa. A monchè cheri pou jan nou ye la non bebe m pa kwè sa plis ankò nou damou twòp papi m kwè nap la pou la fen. Pou la fen? Wi. M swete sa. Lakay mezanmi. Di pa prete menm kite ale monchè. M te konn nan tou frèm, m te konn nan twò damou frèm, manzè demoutrem frèm, lè map viv avèl frèm, anpi manzè vire dol ale kitem. Li ka prete m. Ok, ok, mèsi. Tann mwen la wi menm kote a. Mwen te banm al avan non. Non monchè, Lady ap rele m la nap wè. Ou ale? Nap wè. M te ka al avèw si w vle wi men. Non monchè, Lady ap rele m. Sa w fè, ou al sèl ou? N ap prale. Anben ale. Ya, n ap wè baz. E kilè n ap wè papa? N ap wè lòt lè frè. Anben ale. Sa bon ou wè m wap kouri wap rele m menm sak gen. Bon konbyen fwa pou m di w m gen mennaj mwen? Jess m gen dwa di w sa e pa mennaj ou a ki enterese m se ou menm paske m gen dwa di w sa menm a chak fwa m yon kote menm m pa wè w lespri m frape sou ou se ou menm ke m vle chèche ou wè sa m vle di w lan. Donk ou menm menm nan nan jan w vle mete m la ou pa vle m di w m gen mennaj an m? M pa konprann sa men m pa wè jan m ta fè m ta di w sa. Chak fwa m rakontre avè w, chak fwa m jwenn ou, ou jwenn mwen, ou wè m pa janm kanpe. Pa figi rele m, ou gentan di m gen mennaj. Eseye ban m yon chans. Ki chans ou enben ou vle di m kite fanm nan pou mwen ba w chans, si lè mwen m kite fanm nan mwen ba w chans lan ou menm ou kite m tou, sa m pral fè? M pwomèt ou, m pwomèt ou sa. M ap toujou renmen w. Just sa ki di l renmen w la, ou menm ki. Wi di non sak sak gen. M pa tande w menm non. Toujou tout jounen depi m pale avèw toujou ap fè yon pakèt diskisyon bagay sa yo. Depi m pale avèw wap pran pòz ou pa tande m bagay sa yo. M pa renmen fason ya non cheri di non. Ou deside pou nou bagay sa ya vre. Cheri banm diw mwen m pa nan ti fèt avèw bagay mwen pa renmen m pa renmen. Ou konprann si w vle mèt fè sa w vle a, ou mèt ale avè l. Se youn ki fè w plis plezi ke mwen menm, ou mèt ale w tande. Dja m pa nan pale avè w ankò, m pa nan fè bri avè w. Ou se sèl bri ou konnen, fè bri, ou konprann? Fè bri. Ou konnen sa fè kèlke jou menm m ap tann ou menm. Mwen pa vo, m te di w m gen mennaj deja. Ou ap ansanm avèk mwen paske w konnen m renmen w menm. Bon kisa m pral fè la kounya, m te di w m gen mennaj men kounya w mete m nan zen nèg gade. Sa vle di m pa ka mennaj ou. M te di w m gen mennaj, ou wè mennaj mwen mennaj mwen sot wè m ap bo la, ap bo avè w. Sa vle di. Yo sak gen menm Yo Ou pa pase ou pa wè menn sak cho papa Kouman wap pase konsa menn M wè tris sak gen papa Gade istwa misye mesye. Yo nèg, manzè trayi m san rezon wi nèg. Ou pa di m. San rezon baz. Pase manzè, plezi a m gen tan pou li. Pou m bay love la ankò m gen tan pou li. E lajan ankò ou konnen menm si nèg pa gen kòb, vye lajan, m pa janm manke, m pa janm manke 5 goud nan pòch mwen. Ou pa vin di m monchè ou tou ap travay monchè. M pa janm manke 5 goud nan pòch mwen. E gen fanm Sendomeng ou konn jan yo ye fanm yo konsa fanm Sendomeng ye. Men kounya la tou m gen youn la fanm ap pale avè manzè. Dja li deside pou l al jwenn manzè. Di manzè fè sa k nan ide l pou l ale ale sa m pral fè pou li. Mwen wè son grenn sigarèt mwen prale la ou pa fimen menn. Mwen m konnen w pa fimen. Banm bon. Byen frè m. Moun kote w pa t fimen menm, w ap rale? M rale nèg. Tonbe nan fimen menm. Poutèt yon ti fanm. Kon nou pa konn sa manzè te ye pou mwen wi nèg. Ba yo di vre, ba yo di, ba yo di. Kon nou pa konn sa manzè te ye pou mwen nèg. Se yon bagay ki pa janm rive m nèg. Damou fanm nèg. Nou konnen nèg. Defwa lè love la, defwa lè love la deside frè m. Ankò se jan manzè kite m nan ankò nèg. San rezon. Bon pou ki rezon? An konn jan wap sendomeng ye frèm e konsa wap ye papa anben wap reziyew wi nèg ou paka lage nan fimen moun konnen ou pat fimen kounya ou rantre nan fimen bagay sa yo nèg. Fòk fimen wi nèg, fòk fimen. Yow tèt anm cho la nèg anben devan map rive la nèg map menm pral tcheke wi nèg. Fò reziyew papa pa lage tèt ou nan fimen bagay sa yo gade pou sa wap fè menn ou konprann. Si m te yon bon zanmi lanmou ta esplike l jan m ap soufri kè m t ap kontan chak jou mwen t ap sispann. Alèz la. Bon lè love la avèw fò w trenn san rezon. A monchè cheri pou jan nou ye la non bebe m pa kwè sa plis ankò nou damou twòp anpi m kwè n ap la pou la fen. Pou la fen? Wi. M swete sa. Si m te yon bon zanmi lanmou ta esplike l jan m ap soufri kè m t ap kontan chak jou.